w ap bay Bondye kout men, ou nan zuzu, nan kesyon delivrans, pa zuzu ladan l, se degaje w pou pran, oh, m ap pale avè w la wi, se degaje w pou deyò, w ap fè zuzu, alelouya, alelouya, béni soit Letènèl, welele, moun ki bezwen delivrans, pa nan grimas sa, lè w bezwen deyò, se kanpe w kanpe, voye zizi a de kote. Men l se yon konba fizik. Lòske ènmi an vle detwi yon moun pafwa, li gen dè ajan ke l prepare pou l entwonize nan sen w, pou l voye nan sen w. Lè w se fanm e òm de Dye, fòk ou ase avèk gen anpil disèneman pou kontwole antouraj ou. Paske yè swa m te di w ke gen dega ènmi an fè. Premye bagay ke l fè, li pouri antouraj ou. Premye bagay ke l fè, li gate antouraj ou. Ayayay, lè l fin gate l, epi pou l detwi w. M ap vin di w yon bagay, gen moun ou genyen l pa an favè w. Gen moun ki nan sen w, li pa an favè w. Gen moun ki nan sen w, li la pou la destriksyon. Ke Bondye beni w aswè a. E sa k fè li enpòtan ke la prezans de Dye l vini. Epi w wè gen ènmi ki kòmanse ap dispèse. Gen ènmi ki kòmanse ap gaye. M pral di w yon koze ki veridik. Gen moun k ap vle zanmi w k p ap ka zanmi w. Gen moun k ap vle alèz avè w k p ap ka alèz avè w. Le poukwa? Paske w pot dife. Paske w pot prezans Bondye. Paske gen yon bagay ki anndan w. Bondye chita kote w. Bondye akonpanye w. A, oh! M ap di w byen, gen moun menm si w rele l li p ap vini. Menm si w rele l li p ap prezante. Paske, ayayay, gon bagay ki anndan w, gon prezans ki anndan w. Gen atak k ap gate. Dieu s'élève et ses ennemis se dispersent. Nan Bondye k ap leve kanpe a, gen, alelouya, gen bagay ki te fèt kont ou menm. L ap sèlman rete l gate. M anvi di w yon bagay, gen nivo konba Bondye ap mennen w pa konnen. Gen nivo batay Bondye ap mennen pou ou pa konnen. M pral di w yon verite. Alelouya glwa. Nan 2 Kwonik chapitre 20, le verset 17. Amèn. Labib di m gade, lòske Jozafa li antrave, Jozafa antoure d'ennemi, men gon bagay Dye di l, ce ne sera pas vous qui combattez, tenez-vous là et voyez la délivrance de l'Éternel. Ah, se pa ou k pral batay. M anvi di w yon bagay, kan Bondye prezan, batay la pa pou l, se pou li. Kan Bondye prezan, Bondye pa voye w devan, men Bondye pran devan. Kan Kolakabaya, lè Bondye prezan, lè Bondye avè w, gen konba Bondye pa lage l nan men w, gen konba Bondye pran l an chaj. Gen kozakabaya, gen konba se Bondye k mennen l. M anvi di w yon bagay, gen ènmi. Ey, Bondye batay avè l deja. Li di, tande byen Jozafa, ce ne sera pas vous qui combattez. Jozafa, ce ne sera pas vous qui combattez. Tenez-vous là, tenez-vous là et voyez la délivrance de l'Éternel. Tande byen, Labib di m gade, pandan ke Bondye fin di sa, epi Jozafa, li met lame l kanpe sou pye, li pran les adorateurs, li met kanpe sou pye, l pral batay. E Labib di m gade, pandan Jozafa prale konsa, epi gen kantik k ap balanse, k ap konprann yon bagay, youn nan sekrè de la délivrance, se la louange. Manman, youn nan sekrè de la délivrance, de la louange, gen nivo konba w ap mennen, li pa mande priyè, men l mande pou fè louwanj Bondye. Gen nivo konba w ap mennen, se kantik pou balanse. Gen nivo konba w ap mennen, se adore Letènèl. Gen nivo konba w ap mennen, se chan desperans k ap mete w deyò. Gen nivo konba w ap mennen, se kantik k ap mete w deyò. Ke Bondye beni legliz aswè a. Ke Bondye kouvri legliz aswè a. Ke Bondye kouvri pèp li aswè a. Anpil fwa se chan desperans pou pran nan chanm kay la. Hey! Se chan desperans pou pran. Ke Bondye beni w legliz la. Gen nivo kantik, li sisite Bondye pou Bondye aji. Jozafa entèlijan, li ale, li pran les adorateurs, li mete devan. Mesye ap chante kantik, debou se ti kowat, sòlda di wa de wa, y ap balanse kantik la. Pandan y ap balanse, epi lesyèl li ouvè, lesyèl li ouvè, lesyèl li ouvè, lesyèl mwen di w li ouvè, lesyèl li ouvè. Gon bagay ki pase, Bondye di gade, nan nivo kantik sa ap balanse a la, sèvant sa, m p ap kite l batay. Nan nivo kantik sa ap balanse a la, sèvitè sa, m p ap kite l batay. Ebyen, kè m fè m mal pou ou menm, lè m wè kantik ap balanse, legliz ou e pou ou menm w ap pran pòz zizi w, w ap fè Bondye grimas. men l se yon konba fizik. Lòske ènmi an vle detwi yon moun pafwa, li gen dè ajan ke l prepare pou l entwonize nan sen w, pou l voye nan sen w. Lè w se fanm e òm de Dye, fòk ou ase avèk anpil disèneman pou kontwole antouraj ou. Paske yè swa m te di w ke gen dega ènmi ap fè. Premye bagay ke l fè, li pouri antouraj ou. Premye bagay ke l fè, li gate antouraj ou. Ayayay, lè l fin gate l, epi pou l detwi w. M anvi di w yon bagay, gen moun ou genyen l pa an favè w. Gen moun ki nan sen w, li pa an favè w. Gen moun ki nan sen w, li la pou la destriksyon. Ke Bondye beni w aswè a. E sa k fè li enpòtan ke la prezans de Dye l vini. Epi w wè gen ènmi ki kòmanse a dispèse. Gen ènmi ki kòmanse a gaye. M pral di w yon koze ki veridik. Gen moun k ap vle zanmi w k p ap ka zanmi w. Gen moun k ap vle alèz avè w k p ap ka alèz avè w. Le poukwa? Paske w pot dife. Paske w pot prezans Bondye. Paske gon bagay ki anndan w. Bondye chita kote w. Bondye akonpanye w. Ah, oh! M ap di w byen, gen moun menm si w rele l li p ap vini. Menm si w rele l li p ap prezante. Paske, ayayay, gon bagay ki anndan w, gon prezans ki anndan w. Gen atak k ap gate. Dieu s'élève et ses ennemis se dispersent. Nan Bondye k ap leve kanpe a, gen, alelouya, gen bagay ki te fèt kont ou menm, l ap sèlman rete l gate. M anvi di w yon bagay, gen nivo konba Bondye ap mennen w pa konnen. Gen nivo batay Bondye ap mennen pou ou pa konnen. M pral di w yon verite. Alelouya, glwa. Nan 2 Kwonik chapitre 20, le verset 17. Amèn. Labib di m gade, lòske Jozafa li antrave, Jozafa antoure d'ennemi, men gon bagay Dye di l, ce ne sera pas vous qui combattez, tenez-vous là et voyez la délivrance de l'Éternel. Ah, se pa ou k pral batay. M anvi di w yon bagay, kan Bondye prezan, batay la pa pou l, se pou li. Kan Bondye prezan, Bondye pa voye w devan, men Bondye pran devan. Kan Kolakabaya, lè Bondye prezan, lè Bondye avè w, gen konba Bondye pa lage l nan men w, gen konba Bondye pran l an chaj. Gen kozakabaya, gen konba se Bondye k mennen l. M anvi di w yon bagay, gen ènmi. Ey, Bondye batay avè l deja. Li di, tande byen, Jozafa, ce ne sera pas vous qui combattez. Jozafa, ce ne sera pas vous qui combattez. Tenez-vous là, tenez-vous là et voyez la délivrance de l'Éternel. Tande byen, Labib di m gade, pandan ke Bondye fin di sa, epi Jozafa, li met lame l kanpe sou pye, li pran les adorateurs, li met kanpe sou pye, l pral batay. E Labib di m gade, pandan Jozafa prale konsa, epi gen kantik k ap balanse, k ap gou bagay, youn nan sekrè de la délivrance, c'est la louange. Manman, youn nan sekrè de la délivrance, de la louange, gen nivo konba w ap mennen, li pa mande priyè, men l mande pou fè louwanj Bondye. Gen nivo konba w ap mennen, se kantik pou balanse. Gen nivo konba w ap mennen, se adore Letènèl. Gen nivo konba w ap mennen, se chan desperans k ap mete w deyò. Gen nivo konba w ap mennen, se kantik k ap mete w deyò. Ke Bondye beni legliz aswè a. Ke Bondye kouvri legliz aswè a. Ke Bondye kouvri pèp li aswè a. Anpil fwa se chan desperans pou pran nan chanm kay la. Hey! Se chan desperans pou pran. Ke Bondye beni w legliz la. Gen nivo kantik li sisite Bondye pou Bondye aji. Jozafa entèlijan, li ale, li pran les adorateurs, li mete devan. Mesye ap chante kantik, demon se te kowat, sòlda di wa de wa, y ap balanse kantik la. Pandan y ap balanse, epi le syèl li ouvè, le syèl li ouvè, le syèl li ouvè, le syèl mwen di w li ouvè, le syèl li ouvè. Gon bagay ki pase. Bondye di gade, nan nivo kantik sa balanse a la, sèvant sa, m p ap kite l batay. Nan nivo kantik sa balanse a la, sèvitè sa, m p ap kite l batay. Ebyen, kè m fè m mal pou ou menm, lè m wè kantik ap balanse legliz ou e pou ou menm w ap pran pòz zizi w, w ap fè Bondye grimas.